Jan sistèm moun nan kanpe la, li pa gen anyen ladan l ki ka fè moun k ap mache tout bon ak Bondye yo kontan. Monn sa nou ladan l lan, li pa chita sou lajistis, li pa chita sou renmen. Pèsòn pa kab pote bon fwi si l pa rete nan pawòl Bondye a. Se poutèt sa chèn sa bay tèt li pou objektif pou bay pawòl Bondye a jan ke li ye a. Konsa nou tout va tande bèl pawòl sa e nou va mete l an pratik pou pwogrè nou tout e pou sali nou tout. Kòm nou konnen, levanjil la s on bon bagay. Pou n ka pèmèt bon travay sa fèt sou entènèt la e ke bon bagay sa pwopaje bay pli silvouplè like video yo e subscribe konsa anpil moun va jwenn travay sa e ke non Bondye va glorifye pa ou menm. Ke Bondye beni ou. Avec vous, Frère Renan Petit Fab. Favè Bondye avèk nou. Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi ki ban nou opòtinite ankò nou kapab ansanm. Senyè a fè nou gras, tout kalite gras, li konsole nou, li veye sou nou, li voye je sou nou. Pawòl Bondye di nan Esdras, lajwa Senyè a se li ki fòs nou. E sa k fè nou menm kretyen n ap kenbe. Nou di l mèsi ankò paske li pèmèt ke nou kapab reyini, nou jwenn opòtinite pou nou beni Bondye, tandi ke gen kote kounye a la a, se dife k ap pran, kretyen ap kouri, kretyen pa konn kote pou yo met kò yo, men nou menm Senyè a ban nou opòtinite, n ap eksplwate l. Nou pral pataje la pawòl de Dye avèk ou nan Jan 16, vèsè 20. En vérité, en vérité, je vous le dis, vous pleurerez et vous vous lamenterez, et le monde se réjouira. Vous serez dans la tristesse, mais votre tristesse se changera en joie. Sa m ap di nou la, se vre wi. Nou pral kriye, nou pral plenn. Men moun k ap viv daprè prensip ki nan lemonn yo pral kontan. Nou pral gen lapenn, men lapenn nou pral tounen kè kontan. Jezi Kris sèmante. Jezi Kris sèmante pou l fè kè timoun pa l yo kontan. Men si nou byen swiv vèsè a, n ap wè se pa kè kontan ki vin anvan non. Menm jan l te sèmante kè nou gen pou kontan, enben li te sèmante nou gen pou nou kriye, nou gen pou nou plenn. Trè enpòtan. Kisa tristès ye? Tristès se yon afliksyon, se yon eta de depresyon moral ke move sikonstans yo pote. Gen tristès ki ka tiye w si w pa jwenn bon jan rekonfò. Pwovèb 15 vèsè 13 li di, Quand le cœur est triste, l'esprit est abattu. Jan sistèm moun nan kanpe la, li pa gen anyen ladan l ki ka fè moun k ap mache tout bon ak Bondye yo kontan. Monn sa nou ladan l lan, li pa chita sou lajistis, li pa chita sou renmen. Bon, poukisa Jezi Kris sèmante moun pa l yo ap kriye? Poukisa l oblije sèmante, l di moun pa l yo ap kriye? Poukisa? Se paske l te konnen davans tout sistèm mond lan ta pral kont yo. E sa k fè, yon moun ki dakò mache ak Jezi, se yon chwa byen kalkile l fè. Chwa sa pa ka yon chwa emosyon. E sa k fè, ou pa ka fòse yon moun konvèti. Ou pa ka fòse yon moun pou l pran Jezi. Se li k pou konsyan ke l bezwen Jezi pou nanm ni, pou l vin mache ak Jezi, paske gen risk ladan l. Ok. Se pou w konnen, yon moun ki vin aksepte Jezi, fò w konn nan kisa w ap rantre. Youn nan bagay ki dwe fè moun k ap mache ak Jezi yo tris, se lenjistis. Nou tout konnen ki sa lenjistis ye. Nou konnen Wayòm Bondye a pa mele ak lenjistis. Pa gen okenn kretyen serye k ap santi li alèz nan fason lemonn ap fonksyone la a. E tout bagay sa yo k ap pase nan lemonn lan, se yon sèl bagay yo fè pou nou, se toumante yo toumante nou lajounen kou lannuit. Yon moun ki se patizan Kris, se valè Kris l ap defann. Sa vle di ke yon moun ki di se moun pa Kris ye, se valè Kris ap defann l ap defann. Tandike, Tout sa k ap pare nan lemonn, tout sa k ap fèt nan lemonn, se kont Kris la menm y ap prepare. E se kont Kris la menm y ap fèt. Enben, se sa k fè, yon patizan Kris ki antre tèt bese nan zafè lemonn, li se yon konplis. E gwo bagay, wi. Lè Jezi t ap pale, li pa t ap pale pou konplis yo non. Lè l di, e moun, e moun ki pral kriye, ki pral plenn, e pa moun ki nan, e pa moun ki konplis non, moun k ap mache avè l dwat yo, moun tout bon yo. Paske konplis yo, yo pa gen anyen pou yo wè avèk Jezi. Atèl pwen konplis yo pa kè ni de Jezi ni de moun k ap mache ak Jezi tout bon. Okontrè, konplis yo, y ap ogmante tristès moun k ap mache tout bon ak Jezi yo. Se sa k fè, lè moun k ap mache ak Jezi yo ap kriye, yo menm y ap ri. Se sa Jezi Kris di. Yo menm y ap ri. Men atansyon! Lè w wè moun Bondye ap kriye, ou pa bezwen fè kò w kontan non ou menm paske bon Jezi Kris Senyè nou sèmante kè nou gen pou nou kontan, nou gen pou nou ri. Senyè a gen pou l fè w ri. Senyè a gen pou l fè m ri. Jezi Kris p ap sèmante pou granmesi. Ok. Si jodi a Nou menm k ap sèvi Bondye, n ap kriye. Toujou sonje, Bondye ap pare pou l fè nou ri. Gen de sòt de tristès. Gen yon tristès ki selon Bondye, epi gen yon lòt tristès ki vini akoz dezobeyisans. Si yon moun se dezobeyisans ki fè l tris, moun sa nan yon gwo touman. Paske se avèk konsyans li li annafè. Lè se konsyans ou k ap ba w pwoblèm, ou p ap ka lapriyè toutotan w pa regle koze a avèk Bondye. Tout moun ki se konplis lemonn, menm si w wè yo ba w aparans kè kontan, se pa vre. Paske yo gen yon pwa lou sou konsyans yo. Se kòmsi m ta di w, Sentespri a pa ba yo asistans. Yo nan madebat avèk kò yo, ak lespri yo. Lè Sentespri a pa pran yon moun an chaj, se kòmsi ou p ap viv. E kòmsi w pap viv. Men, tristès ki selon Bondye a li menm se yon lòt bagay. Sa k fè se yon lòt bagay li ye? Tristès ki selon Bondye a, lè w wè mal ap fèt otou de ou, sa ba w pwoblèm. Lè w ap viv nan mond lan, nan sosyete a, nan alantou w, ou wè se bagay mal k ap fèt, k ap fèt kont Bondye, kont moun Bondye yo, bagay sa a pa ka fè kè w kontan, l ap fè w tris. Sa vle di, pandan ke n ap viv yon jan pou nou pa nan kontravansyon ak Bondye, tout sa k ap pase otou de nou, Se bagay k ap revòlte w. Ou pa ka kontan. Lè w nan yon sosyete, tout sa Bondye di pase anba pye. Kòman pou patizan Kris fè kè l kontan? Ka fè kontan. Lè nan yon sosyete, pi gran p ap pwoteje pi piti. Lè nan yon sosyete, valè ap pèdi pye. Ou konn sa vle di valè ap pèdi pye? Tout sa k pa t konn fèt ap fèt. Tout sa moun te konn fè nan kache ap fè o je klè. A, sa ka fè kè kretyen kontan? Non. Nou pa ka kontan. Gen yon lòt bagay ki rele dekourajman. E sa fè si w pa kenbe pye Bondye kout nan tan difisil yo, ou antrave. Paske Satan pral, Satan se yon opòtinis ke li ye. Li sezi tout okazyon. Satan p ap rate okenn okazyon pou l fè mwen menm avè w soufri. Gon bagay ki rele w dekourajman, sa se zam ki efikas lakay enmi an. Se yon zam ki efikas. Lè w wè w dekouraje, Sou kiyès li lage dekourajman? Moun k ap mache ak Bondye wi. Moun ki dakò pou soufri ak Bondye, li lage dekourajman sou yo. E zam nan efikas wi. Anpil fwa, ou wè yon moun, yon sèvitè Bondye, yon sèvant Bondye leve, epi ou wè toudenkou li santi lavi a pa gen sans pou li. Li pa anvi viv. Li pa anvi manje. Li pa anvi pale a moun. Li vle rete pou kont li. Li pa vle kole sou moun menm. Dans la majorité des cas. Se pa yon konpòtman ki nòmal li ye, se yon frap ènmi an fè. Sa vle di ke si kretyen an pa entèlijan, si l pa gen konpayon de jenou, si vrèman li pa gen moun ki pou ede l, dekourajman sa a ka pote l ale. E ènmi an tèlman fò, se lè w sèl, lè w dekouraje konsa, l ap vin ba w tout vye konsèy ki genyen. Tiye tèt ou non. Fin ak lavi non. Lavi pa vle w. Si Bondye te bezwen w, ou pa ta konsa. L ap frape fò. Lè w konsa, se Satan anpil fwa ki enfliyanse lespri w, epi li lage move panse anndan w, epi l ap minen w. Ou konn sa vle di, lè movèz panse ap minen yon moun? Lè movèz panse ap minen yon moun, moun nan p ap viv vre non. L ap manje, li p ap ka gwosi. E sa k fè, si se moun Bondye w ye, gade byen ki jan relasyon w ye ak Bondye. Si w pa fè Bondye fache, oubyen si ou menm ak Bondye pa gen pwoblèm, menm lè tout lòt bagay pa mache, lespri w ap toujou fò. Veye sou sa. Paske Sentespri a ap pran w an chaj menm lè w nan tray. Sentespri a ap pran w an chaj menm lè bagay yo p ap mache byen pou ou. Paske se yon angajman Sentespri pran avèk moun Jezi yo pou l kore yo menm lè yo nan difikilte. Trè enpòtan. Kè kontan kretyen an, li pa soti nan sikonstans yo. Non. Paske Sentespri Bondye a, li pran l an chaj, kè kontan kretyen an nan Sentespri a l soti. Kè kretyen an pa ka kontan sèlman lè zafè l ap mache. Kit sa bon, kit sa pa bon, l ap bay Bondye glwa. Sa trè enpòtan pou pa gen manti ladan l. Si yon moun di l ap mache ak Bondye e lè afè l bon sèlman l ap sèvi Bondye, li poko konn sa k rele sèvi Bondye. E sa n ap di w la la, gen anpil temwen nan Bib la ki pase eksperyans mizè ak traka epi nan traka, nan mizè y ap bay Bondye lwanj. M ta pran yon pakèt egzanp, men m ap ba w, m ap pran yon sèl. Pòl ak Silas. Pòl ak Silas ap preche nan yon vil. Gen yon sèvant ki gen move lespri nan tèt li. E sèvant sa ki te gen move lespri nan tèt li a, Labib di li te pwokire mèt li anpil gen. Paske se yon lespri de divinasyon li te genyen, mèt li te konn ap fè anpil kòb avèk li. Lè fi a wè mesye yo, li chita l ap mache dèyè mesye yo, l ap di mesye sa yo, se sèvitè Bondye yo ye, se sèvitè Bondye yo ye. Mesye yo chase move lespri a nan tèt li. Lè yo chase move lespri a nan tèt li, kounye a, espri a ale, li pa ka pwokire mèt li lajan ankò. Yo pran Pòl ak Silas, yo arete mesye yo, yo bat nèg yo, yo blese nèg yo, epi yo mete nèg yo, yo lage nèg yo nan prizon, epi yo mete chenn nan pye nèg yo. San ap koule sou nèg yo, chenn nan pye nèg yo, nan mitan lannuit, sa k pase? Pòl ak Silas ap louwe Bondye, chante la glwa de Dye. A, nèg yo tèlman ap chante fò, y ap louwe Bondye. Se pa chenn ki kase, se prizonye yo tout ki tande. Epi yo reyini mande sa k ap pase la. Sa n ap di w la la, w ap vin nan Ak 16. Vèsè 16 a 25. Sa se yon egzanp, yon egzanp ki montre aklè ke traka pa ka anpeche moun k ap mache ak Bondye louwe Bondye. Tristès ki dwe plis frape kretyen an, se endiferans lemonn manifeste anvè Bondye. Èske n tande? Tristès ki pou fè nou akable a, se tristès kote lemonn ap meprize Bondye, ap meprize pawòl Bondye. Ok. Etandone lemonn pa ka jwenn Jezi, enben, se temwen Jezi Kris yo ki alapòte yo, enben, yo aranje yo pou yo fè nou sibi tout kalite mechanste. Enben, nòmal wi. Sa vle di ke mwen menm avè w, si lemonn ranje kò l pou l maltrete nou, nou pa ka fache. Nou pa bezwen kouri pou sa, nou pa bezwen kriye. Paske Senyè a te gentan di nou, yo pa ka jwenn li pou yo fè l sa, se nou y ap fè sa, paske se nou ki reprezantan Kris, se nou k ap mache ak Kris jodi a. Se nòmal, antanke imen, pou sa ban nou lapenn lè lemonn ap ban nou move tretman. Se imen nou ye. Men lapenn sa a, se pou nou sonje byen ke l p ap dire. Paske Senyè nou sèmante, li di l ap fè kè n kontan. Apot la, apot Pòl di nou nan Filipyen 4 vèsè 4, se pou nou toujou kontan nan lavi n ap mennen ansanm ak ansanm nan Senyè a. Tande byen wi. Pawòl sa se yon pawòl pou nou pran, pou nou byen egzamine l. Poukisa pou nou byen egzamine l? Apot la di, nou menm k ap viv ansanm nan Senyè a, se pou nou toujou kontan. Sa vle di, pandan n ap viv ansanm tankou frè, tankou sè, se pou nou veye pou nou yonn pa fè lòt tris. A! An nou fè yon ti chita, an nou fè yon ti rete sou sa. Si se dwa lemonn pou yo fè kretyen tris, se pa dwa kretyen pou kretyen ap fè kretyen, lòt kretyen soufri non. Se pa dwa kretyen pou kretyen ap fè lòt kretyen tris. E gon bagay nou pa dwe bliye, Ènmi an tèlman fò, l tèlman entèlijan. Gen moun ki tèlman fui lemonn, lemonn pa ka, lemonn pa ka jwenn yo pou yo fè yo tris. Ou konn sa yo fè? Enben, yo sèvi avèk konplis ki anndan legliz la, ki pa kè de Jezi, ki pa kè de moun k ap mache ak Bondye yo. Enben, li sèvi avèk konplis sa yo pou antrave lajwa kretyen an. Èske nou tande sa? E sa fè, antanke moun k ap mache ak Bondye, se pou w veye konpòtman w. Se pou w veye relasyon w gen avèk frè w, avèk sè w, pou ke konpòtman w pa fè yo tris. Pou konpòtman mwen menm avè w pa fè frè k ap priye ansanm avè nou menm kote a, pou nou pa tris, pou nou pa fè yo tris. Paske ènmi an, si l pa ka jwenn ou dirèkteman, enben li ka pran asosye w ki chita nan ban avè w la. Li ka pran elèv lekòl di dimanch lan ansanm avè w la. Li ka pran manm koral la ansanm avè w la. Menm manm gwoup la, sa k pi fèb la, l ap met men sou li. Enben pou l al antrave mach ou ou menm, ke l pa ka jwenn dirèkteman. Sa ke fòk nou youn veye sou konpòtman nou pou nou pa al fè lòt moun soufri sou konsyans nou. Se lemonn ki pou fè nou soufri, nou pa la pou n fè lemonn, nou pa la pou n fè kretyen parèy nou soufri. Paske anpil fwa, nan legliz, se swadizan pwòp manm legliz ki kraze kè frè ak sè parèy yo. Anpil fwa. Se manm, manm, manm parèy nou, frè ak sè parèy nou, anpil fwa, se yo ankò ki kraze kè nou. San yo pa rann yo kont, y ap ede ènmi an akonpli plan l genyen pou l pa janm kite timoun Bondye yo gen yon ti kal lajwa. Humm. Fè atansyon pou satan pa jwenn ou, pou l pa fè w ap ede l chase lajwa lakay moun Bondye. Erezman, lajwa moun k ap mache ak Bondye yo pa sot sou latè. Erezman. Lè lènmi an ap ban nou plis frap, se kòmsi Jezi Kris fè nou pi djanm toujou. Eseye konprann, ou wè pyebwa, kòman rasin pyebwa fè pi fò, chak li pran gwo tanpèt van, rasin li antre pi fon, pi djanm nan tè. A, ou wè kretyen an, Plis kretyen ki nan Bondye a ap pran frap, se plis l ap antre nan Bondye, se plis l ap sèvi Bondye. E sa k fè ou wè, nan Psòm premye, li konpare moun k ap mache ak Bondye yo tankou yon pyebwa yo plante bò kannal dlo. Li di, li donnen lè sezon l rive, fèy li p ap janm fennen, tout sa l fè soti byen. Ou konn sa sa vle di? Jezi Kris se sous ki alimante kretyen yo. Jezi Kris se sous ki alimante kretyen yo. Paske gen de tristès ki tonbe sou ou, ou pa ta dwe kanpe toujou sou moun ap mache. Gen de fardo, gen de chaj ki tonbe sou ou, si ou pa t ap gen, si ou pa t gen yon Jezi ki te pare kou sa pou ou kòm yon chòk absòbè, ou pa t ap ka kanpe. Enben, sa k fè w kanpe? Ou kanpe paske Jezi Kris mete w bò yon kannal dlo k ap wouze w. E sa fè nou kontan anpil lè nou konnen Jezi Kris se konsa l, se sa l sèvi pou nou. Li se yon sous k ap alimante timoun pa l yo, moun k ap mache avè l yo. An nou pa fikse bagay ki antoure nou k ap ban nou lapenn yo. Jodi a, mezanmi, nou gen bagay k ap ban nou lapenn. Nou gen bagay k ap ban nou lapenn. E sa k fè, gen yon kote kretyen an rive, se je l pou l fèmen pou l adore Lesenyè. Se je l pou l fèmen pou l adore Bondye paske nou wè twòp bagay. E si nou kite zye nou sèlman sou bagay sa yo, bagay sa yo ap retire nou sou konsantrasyon ke n ta dwe genyen nan mach nou avèk Lesenyè. Sa a li menm, li trè enpòtan, an nou pa fikse je nou sou bagay k ap bay lapenn yo. An nou mande Bondye fòs pou nou ka fè fòs ak tout fòs ki vle pote nou ale. Èske n tande bagay sa? Se pou nou mande Bondye fòs, pou l ban nou fòs, pou nou ka fè fòs ak tout fòs ki vle pote nou ale. Nan Ezayi 41 vèsè 10, li di yon bagay. Ezayi 41 vèsè 10, li di konsa ke Bondye bay timoun pa l yo garanti, l ap soutni yo avèk fòs ponyèt li k pa janm pèdi batay. Ou kwè w konn sa sa vle di? Si fòs ponyèt Jezi Kris pa konn pèdi batay, moun k ap mache ak Jezi pa ka pèdi batay nonplis. Si Jezi Kris deklare l ap soutni nou avèk fòs ponyèt li ki pa konn pèdi batay, si Jezi Kris pa ka pèdi batay, moun k ap mache avèk Lesenyè pa ka pèdi batay nonplis. Ou mèt fè kò w kontan aswè a. Sa se yon batay ou genyen deja. Se yon batay nou genyen deja, e se yon batay ke n ap, se nan viktwa nou ye, se nan viktwa n ap mache nou menm. Sa vle di ke moun pa bezwen okipe nou. Nenpòt kisa lavi pote, moun pa bezwen okipe nou paske nou gen yon Bondye ki pran nou an chaj deja. Bondye pran nou an chaj. Jezi Kris pa konn pèdi batay, moun pa l yo, yo pa ka pèdi batay non plis. Si pou moman sa, pou kèlke rezon ke se swa ou tris, enben ou mèt pran kouraj. Ou tande sa m di la? Si pou yon rezon ke se swa ou tris kounya la, paske gen bagay nan mond lan la k pou fè w tris vre, gen bagay nan peyi a k ap fè w tris vre, men si pou moman sa ou santi w tris, ou santi w tris, gade, di tristès la chache kote l met kò l, paske Senyè Jezi nan testaman espirityèl ke l te kite pou legliz la, li te sèmante, li te sèmante, l te di, timoun pa l yo gen pou kriye, men an verite, an verite, kè yo gen pou kontan, l gen pou l fè yo ri. Sa vle di ke mwen menm avè w nou pral ri, m di w, ou pral ri, m di w, chè pral pouse sou ou, m di w, chè pral pouse sou ou, ou pral kontan. E pa fake l ap ye. Se kè kontan tout bon ou pral genyen. Jodi a lemonn ap ri, paske pou yo, yo pa gen anyen sou kò yo. Y ap byen mennen, y ap byen pase. Pandan moun kretyen, moun k ap pase avèk Lesenyè, yo nan tristès. Paske sa k ap pase yo revòlte nou. Sa k ap pase mete dlo nan je nou. E nou san defans. Jezi Kris konnen se yon pakèt ti mouton san defans nou ye. Men, li ban nou garanti l ap fè kè nou kontan. Nou pral kontan, tande! Fè kè w kontan aswè a, ou pral kontan tout bon vre. Ou mèt ri, ou mèt ri, paske ou pral ri vre. E ou pral ri ak gòj deplwaye. Lesenyè k ap fè l. Ou kwè, si w vle kwè sa, ou mèt kwè l. Si w pa vle kwè sa, m regrèt sa pou ou. Men moun k ap mache ak Jezi pa ka mouri nan tristès li a. Ou pa ka ap mache ak Jezi pou mouri nan tristès ou a. Aswè a, ke Bondye fè kè w kontan. Ke Bondye soufle sou ou. Ke Bondye soufle sou ou. Nan kèlkeswa sa w te ka ye a. Si w te nan yon twou, epi w met tèt ou deyò. Si w te santi ke lavi a ap, kòmsi m ta di w ap maltrete w, leve je w, gade, gade, gade Jezi, gade Jezi. Sonje Jezi ak pawòl li te di w la. Piske Jezi Kris te sèmante ou pral kontan, An verite ou pral kontan. Bondye beni w.